Èske si yon fi fin fè sèks epi li al pipi touswit, èske sa kapab anpeche li ansent? Antouka, sa se yon kesyon nou pral eseye pote yon eleman de repons. Bonjou le monde, bonjou le pèp, bonjou entènot. Anpil fi toujou mete nan tèt yo depi fin gen rapò seksyèl epi yo al pipi touswit, sa kapab anpeche nòmalman yo ansent, se kòmsi espèm ke gason li menm li mete andedan yo a, yo retire l, yo jete l, lefè ke yo retire l, yo jete l, donk sa kapab anpeche yo ansent. Epi se pa vrè ditou, paske depi gason li menm li fin ejakile, ebyen andedan fi an, gen 65 pousan espèm sa ki deja dirije l vè kòl iteris la. Donk menm si ou ta wè gen espèm ki soti nan vajen an, donk pa enkyete w paske depi ou leve ou al pipi, espèmatozoyid ki plis rapid la, li deja dirije l vè kòl iteris la. Donk ale pipi an, li pa kapab nòmalman anpeche w ansent depi w nan moman fètil ou. Depi w nan moman fètil ou, ou nan peryòd ovilasyon, depi nòmalman w al fè sèks, ou gen posiblite pou kapab ansent, menm si, jan m di a, ou leve touswit w al pipi. Donk, leve menm ou leve a, deja genyen espèmatozoyid ki plis rapid la, ki deja dirije l vè kòl iteris lan. Menm si ou ta wè gen espèm ki soti nan vajen an ki tonbe atè, pa enkyete w, spèm ki plis rapid la, li deja dirije l vè kòl iteris lan, e gen posiblite ou menm pou kapab tonbe ansent. Donk, pa okipe moun nan k ap di w depi ou fin fè sèks, touswit ou leve w al pipi. Donk, sa kapab nòmalman anpeche w ansent. Donk, sa pa gen reyalite ladann lan, sa pa vrè ditou. Met nan tèt ou, depi w nan moman ovilasyon, depi w nan peryòd fètil ou, ou kapab nòmalman tonbe ansent. Mèsi anpil paske w t ap swiv ti videyo sa avèk anpil enterè. Mèsi paske w pral kite yon kòmantè anba videyo sa. E ou menm ki ap gade videyo sa ki poko abòne ak chanèl sa, mwen envite w a fè sa koulye a pandan w ap peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou kapab rive jwenn tout videyo nou yo. Mèsi anpil paske w pral pataje ti videyo sa a tout fanmi w e a tout zanmi w. E mèsi paske w pral mande yo pou yo kapab abòne ak chanèl sa, yon fason pou yo kapab rive jwenn tout videyo nou yo. Mèsi anpil. Nou renmen w anpil. One love.